La, nou wè la, ki fòm eta? Eta fòm. Konfigire estil. Sa vle di, si l'on fait ces choses au bois vert, qu'arriva-t-il au bois sec? Metafò sa a itilize pou montre bwa vè la ki mal pou brile. Mete yon bwa vè nan dife, wè sa brile pase. Mete yon bwa vè, met wè, gade, wè bwa vè, bwa sèk la, yon etensèl. Chit, nan dife. Yon etensèl dife, dife nan bwa sèk la, wi. Men bwa vè la mal pou. Ebyen, Jezi t ap montre metafò sa a pou l montre li menm ki bwa vè yo maltrete l. Li menm ki bwa vè yo bay pran. Li menm. Alo. Li menm ki bwa vè, yo maltrete, yo maltrete li. E ou menm ki bwa sèk, ki moun ou ye ou pa dakò yo pale w mal? Ki moun ou ye ou pa dakò pou yo di bagay sou ou? M ta renmen konn ki moun ou ye. Ki moun ou ye ou pa dakò pou yo di de bagay sou ou? Kiyès moun yo pa kritike? Jezi t bwa vè li di gade sa nèg yo fè l. Yo krache nan figi l. Ils ont voulu galvauder la personnalité de Jésus. Ou te vle voye pran misye kòm yon malfetè, yon ti majisyen, yon ti pwofèt, yon fo pwofèt. Wè, yo te vle galvauder la personnalité de Jésus. Gâcher, synonyme, la personnalité de Jésus. Se te de fo pwofèt. Jezi ki te bwa vè, yo te fè l tout bagay sa yo. E ou menm ki bwa sèk, dife kapab limen a la segonn pou sou ou. Yon ti etensèl sifi pou met dife sou ou. Ou pran dife lè w bwa sèk. E ou menm kounye a ou pa dakò yo pale w mal anndan legliz. Pale mal pou kretyen, konn sa l ye? Lè yo pale w mal, e kòmsi m ta di w, Jezi pran nòt, depi w rete nan lafidelite pandan w pale mal sa w ap fè a li dwa nan le dwa chemen. Jezi pran nòt pou li kapab regle tout bagay nan figi moun k ap pale w mal la. Hein? Jezi pran nòt pou l regle bagay la nan figi tout moun k ap pale w mal la, moun sa pral vini, li pral tèt anba, li pral devan, li pral wont. Paske se yon benediksyon pou kretyen yo pale mal. Ou pa ka pa dakò pou pale w mal. Se yon eprèv li ye. Fò w dakò yo pale w mal. Hein? Yo pral kritike w. Fò w dakò yo pale w mal. Pale mal fè moun avanse. Fè moun avanse. Li se yon ògèy pozitif. Hein? Se yon ògèy pozitif. Yo pa di moun ògeye. Se pa ògèy non li ye. Se yon ògèy pozitif. Li pozitif. Lè yo pale w mal, yo fè w fè plis efò. Moun nan konnen l ap detwi w, okontrè l pral fè w avanse. Konprann? Ou pa gen pou fache, pase pou afè la pase plis ke ou. Li pase plis ke ou. Au péril de vi ke Jezi sou lakwa, lè Jezi t ap sakrifye l, Jezi te dakò, li pa t akize pèsòn moun. Li te dakò pou l pran tout bagay sou do l. Paske li menm li te dakò pou l mouri pou peche imanite. Malgre tout sa Jezi t ap veyikile, t ap pwone le pardon. Lè l t ap pran soufrans alakwa, misye te gen kapasite, otorite, pouvwa pou l te mande Papa l pou l elimine limanite. Wi, li te gen mwayen pou l mande Papa l pou l elimine limanite, wi. Men, piske misye, lè misye di yon bagay a bouch li, li kenbe l. Il tient toujours sa parole. Jezi pa janm di yon bagay pou l pa kenbe l. Alakwa, doulè a di, se vre, soufrans la te di, men piske misye te toujou ap pwone, ap veyikile le pardon. Li pa ka fè otreman, se Dye li ye, Dye pa ka bay manti. Se Dye li ye, se le pardon, li pa ka fè lòt bagay. E lè w kretyen, sa w panse a se li pou fè. Lè w panse a, sa w panse a se moun sa w ye. Menm si w ta gen pwoblèm ou gen difikilte, y ap toujou wè kretyen an la. M p ap give up. M p ap sede a la tantasyon. M ap rete moun mwen ye a. Ebyen, Jezi pa t give, li pa t sede nan tribilasyon, nan pwoblèm ke li ye a, li pa t sede. Li te mande, di Papa l nan Lik 23, vèsè 34. Lik 23, vèsè 34, li di, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Ou konn sa k fè menm nèg Senteni a, nèg ki t ap fè tiraj osò yo, nèg ki te t ap krache nan figi l yo pral di sètènman, sètènman, nonm sa a, li te jis. Li se te Pitit Bondye a vre. Sètènman, se konpòtman li. Menm a lakwa, menm nan soufrans li pa chanje non. Paske li se Dye, li pa ka chanje. Dieu ne change pas. Dieu ne change pas. Pa ka chanje. Nan konpòtman l ap rete Dye. L ap pwone le pardon, li pa ka rive sou lakwa malgre soufrans, malgre tout sa l ap andire pou l ta chanje de konpòtman. Non, li p ap Dye pou chanje de konpòtman. Nèg yo di sètènman nonm sa a se Pitit Bondye. Paske l pa chan, Dieu ne change pas. Dieu est immuable. Non, m pa bwè lè m ap preche. Mèsi, eskize mwen frè m, konsa m ye. Mèt sa non kapab, li menm li gentan gate. Bon, mwen menm, m ap vin preche nèt pou m bwè. Ou konprann? Dieu ne change pas. Paske se yon Dye ki konplètman sen. Li pa kab di yon bagay jodi a, demen se li fè yon lòt bagay. Non, se yon Dye ki sen konplètman. Li pa kab di yon bagay jodi a, demen se li di yon lòt bagay, paske se yon Dye sanktifye. Li gen sa yo rele la plenitid di Sentespri. Li pa kab di yon bagay pou l fè yon lòt bagay. Sa w li te di nan yon tan pase, l ap fè l nan prezan. L ap fè l nan le futur. Un Dieu de parole, un Dieu qui ne change pas. Un Dieu qui ne change pas. Sa vle di, or, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Sa vle di, kèlkeswa sa yon moun ta fè, ki mal, ki gran, ki parèt difisil, menm nan zye sosyete a, ki ta parèt kòmsi ta dwe ti yon ti peche mou tankou kwa mazi, li ka fè vant blan kou nèj. Enben, le salut li pi gran. Sali a pi gran ke tout bagay sa yo. Nou dwe gade sa yo rele amoni ki gen ant frè e sè. Nou dwe gade yo. Nou dwe kenbe yo. E li di nan Jan Matye 5 vèsè 38 a 42, Vous avez appris qu'il a été dit. La, li pral difisil nèt. E la, li pral difisil nèt. Vous avez appris qu'il a été dit, œil pour œil, dent pour dent. Men mwa, men sa m di. Amen. Moi, je vous dis de ne pas résister au méchant. Si quelqu'un, amen, te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre. Si quelqu'un veut plaider contre toi et prendre ta tunique, laisse-lui encore ton manteau. Si quelqu'un te force à faire un mille, fais-en deux avec lui. Pardonne à celui, pardonne, donne à celui qui te demande et ne te détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. Sa vle di, wè, nan tout tèks sa, gon figi de stil, figure de style, gen yon metafò nèt nan tèks la, nan tout tèks la. Se de metafò ki itilize vrèman pou te fè pèp la konprann. Jezi te anplwaye tèks sa pou te fè pèp la konprann. Fòk nou pa nan tire kòd ak moun. Nou pa dwe nan tire kòd. Gen anpil moun legliz, si w fè m yon bagay, m p ap padone w paske fò m nan tire kòd avè w. Sa w fè m nan li grav, m p ap padone w, fò m nan tire kòd. Wè, wè tire kòd la, se sa Jezi ap di wi. Se di l nou bay vag wi. Men pou tounen sou fèt la se vire lòt bò a. Non! Se yon metafò li ye. E pa vire lòt bò a l vle di. E pa vire lòt bò a. Si l bon sou fèt vire lòt la, e pa sa l vle di. Sa se yon metafò. Se yon figi de stil anplwaye. Se di l nou bay vag. Si w pa bay vag, se ou k ap wè l. Sa fè, si anpil kretyen poko konprann bagay sa yo, w ap wè yo toujou nan hit, y al goumen. Gen kretyen k al goumen, gwo batay. E kòmsi m ta di w, yo dakò pou yo viv selon lachè. Depi yon nèg al nan goumen, legliz dwe sanksyone l. Paske w pran pawòl la. Se sa, se sa. Yon nèg ki goumen, legliz dwe sanksyone l pou 6 mwa. Paske l gen lapa. Pou yo mete l chita dèyè, menm si se te gwo predikatè, pou mete l chita dèyè pou l tande lapa. Paske lapawòl poko antre nan li fè l al gou. Lapawòl poko antre nan li fè l al gou. Si l te konprann lapawòl, li ta konnen se yon malfektè k ap anmède l, se jenou l pou l pran pou l al nan lapri. Repons tout kretyen se nan lapri. Ah, sekrè repons tout kretyen se nan lapriyè. E pa al goumen Ak moun. E lapriyè pou lapriyè. Se jenou pou pran, pou di Letènèl, ka sa twòp, ka sa twòp pou mwen, mwen mèt ou ka. Bon, lè m konnen yon nèg mèt ou Bondye yon ka pou ka, pou Bondye pa jwenn solisyon a ka. Depi yon nèg dakò tout kè w pou mèt Bondye yon ka, ou pa jwenn solisyon a. M pral di w yon bagay, wè medam sa yo de pitit mwen, de medam.